Bonswa, bonswa, bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a mwen byen kontan fè ti videyo sa a pou m kapab pataje kèk pwen ansanm avèk nou sou lè n ap sòti avèk yon moun. Non pa m se Wideline, mwen se yon konsiltant an etikèt e pwotokòl. E jodi a mwen byen kontan pou m fè ti videyo sa a pou m kapab omwen fè nou konn kèk bagay ki nesesè pa rapò avèk sa mwen tande. Ok? Jodi a, mwen vin pale ansanm avèk nou medam yo paske mwen estime ke fòk mwen fè l, paske se pa yon afè de timoun 2000, se yon afè de lavi, se yon afè de bòn manyè, e se yon afè de bon konpòteman, bon sans tou, ok? Donk, fòk mwen vin di nou medam, premye bagay lan, se pou nou aprann nou menm. Aprann nou menm, aprann renmen tèt nou, aprann kiltive pozitivite, aprann fè sa ki bon, aprann tankou pou nou kiltive bòn manyè, ok? M ka konprann ke jodi a gen bagay ke nou pa posede, men afòs ke nou ap aprann, afòs ke n ap vin konnen e n ap vin aplike yo, e l ap bon. Fòk mwen di nou bòn manyè se lè, ok, w ap eseye viv pou pa deranje lòt moun ki ap viv otou de ou menm. Se sa ki bòn manyè, ok? Donk, li trè enpòtan. Donk, nou jèn jodi a, nou aprann sa nou renmen, aprann fè sa nou renmen, nou aprann chache yon mwayen pou nou kapab fè kòb pou nou viv. Sa se premye pwen ki vrèman enpòtan nan lavi yon jèn fi, nan lavi tout moun tou, ok? Dezyèm pwen an. Donk, jodi a m gon istwa ke yo rakonte m epi li te chokan, se sa ki motive m fè videyo sa. M pa fè videyo fasil, m pa monte live fasil, men m di fò m vini pou m kapab pale avèk nou. Dezyèm pwen an se kisa? Se anpil jèn, sitou jèn gason yo ap plenyen, ok, an Ayiti, lè yo envite yon fi sòti, fi an toujou gen tandans mennen plizyè moun ansanm avèk yo. Donk se vrèman pa bon, se vrèman pa byen, ok? Li pa nòmal, li pa yon bòn manyè. Donk, lè yon moun envite nou sòti, se nou menm li envite sòti, donk se nou menm ki dwe sòti. E lè nou sòti tou, nou konn pou ki rezon yon moun envite nou sòti? Li envite nou sòti, se pou l kapab gen deba, se pou l kapab fè deba, pou l kapab kominike, pou l aprann konnen nou mye, e nou menm tou se atravè sòti sa, nou pral kòmanse ap poze de kesyon pou nou konn de bagay. Donk se sa k fè, lè n ap sòti, donk se first date, sa vle di premye sòti nou, nou gon jan pou nou ye, nou gon jan pou n abiye, nou gon jan tou pou nou swanye nou, swanye konpòteman nou, swanye teni nou, swanye jan w penyen, swanye tout bagay, ok? Donk, fòk mwen di yon bagay tou, paske mesye yo plenyen anpil de sa yo, medam yo, yo envite nou sòti, 1 nou mennen lòt moun, 2 tou lè nou sòti, fò nou achte manje pou manman, pou sè, pou frè, pou tonton, pou tout moun lakay nou, jenerasyon moun yo. Ça ne se fait pas, ok? Yo, on t'invite à sortir, w ap aranje w pou manje yon bagay lakay ou, kèlkeswa jan w ye, jan papa m konn di l, te mèt se yon ke mayi moulen, w ap manje, w ap kenbe kò w, ok, de manière à ce que lè w soti, ou pa parèt twò goumand, ok? Sa se dezyèm pwen an. Donk, peze sou li, paske ça ne se fait pas pou yo envite w soti, pou pran tout yon popilasyon zanmi w mennen dèyè w, e lè w fin sòti ankò, w fin fè sa ankò, ou kòmande bagay ke w pa ka manje, epi anplis de sa, ou kòmande bagay tou pou pote pou tout lakay ou. Sa pa fèt, donk sa se vrèman yon movèz enpresyon. Peze sou sa, ok? Twazyèm bagay lan, donk, lè nou ap sòti avèk yon moun, fòk nou aprann tankou, fòk nou aprann gen kòb nou, ok? Donk, nou pa ka ap sòti a moun nan, donk se premye fwa nou pral sòti a moun nan, nou pral parèt, nou pral vin di moun nan, m pa gen kòb machin, m pa gen kòb moto. Donk, sa pa fèt, ok? Donk, yon moun ap koutize nou, li envite nou sòti, donk, an menm tan tou, ou trè bèl, ou pa abiye de manyè pou atire moun nan seksyèlman. Ou abiye trè bèl, trè nice, trè chic, e an menm tan tou fòk ou gen kòb ou. Ok? Donk, sa se pa yon bòn manyè pou w ap pandan w sòti a moun nan, kon w rive w ap di moun nan ke peye moto pou mwen non, peye machin pou mwen non, m pa gen kòb machin non. Sa pa fèt. Ok? Fòk nou aprann kiltive bòn manyè medam yo. Ok? Katriyèm bagay lan, se pa twò aksesib. Nèg la envite w sòti, w al manje ansanm avèk li, gon nonb de tan ke sa dwe dire. Donk fò pa bay enpresyon ke ou te gentan bezwen yon moun, yo rele sa an anglè friends with benefits, ok? Fò pa bay enpresyon ke ou te gentan bezwen yon moun, moun nan la premye fwa l envite w soti, ou pa ko vrèman konn moun nan, ou pa konn kiyès li ye, li pa konn ki moun ou ye, epi ou gentan aksesib pou li. Li di w, oh ok, nou fin manje, ann al tèl kote non. Non, ça ne se fait pas. Tu as fini de manger avec la personne, tu as fini de converser avec cette personne, ok? Tu prends le chemin de ta maison. Ok? Ou pran wout lakay ou. Tu appelles ton taxi oubyen m pa konnen le chauffeur de motocyclette, ou pran wout lakay ou pou ale. Donk li vrèman, se vrèman pa yon bòn manyè pou ap di moun nan ou pa gen kòb moto oubyen ou pa gen kòb machin. Donk sa, aplike l jounen jodi an paske m vrèman tande yon istwa ki terib, gen kriye, gen you know, gen bagay, gen anpil kè fè mal nan bagay sa. Donk se sa k fè m fè videyo sa pou m kapab pataje pwen sa yo ansanm avèk nou. Ok, gon lòt bagay tou. Lè nou jèn, ok, nou jèn, nou bezwen yon moun pou nou fè lavi nou, nou bezwen yon moun pou ki nan lavi nou, pou ki vin mari nou, nou bezwen yon moun ki pou zanmi nou, nou bezwen yon moun dabò ki dwe renmen nou, ki konprann nou, ki respekte nou, yon moun ki pou vin zanmi nou. Donk, moun sa, lè l zanmi w, se yon moun ou prè, ou kapab pataje tout bagay avèk li, li kapab pataje tout bagay ansanm avèk ou, ok? Se yon moun ke ou pral gen pou fè lavi w pou tout rès vi w. Se yon moun ou pral gen pou pran pou tout rès vi w. Donk sa fè ke ou pa oblije prese pou ap jump on people. Ou wè sa m di w lan? Ou pa oblije prese. Donk, se sa k fè lè w date a moun nan, lè w sòti a moun nan, se sa k pral ba w posiblite pou w aprann konn moun nan. Jodi a w sòti a moun nan, w al nan restoran, l kòmanse pale w de li, kisa l fè nan lavi l, eksetera. Ou menm tou la menm choz. Ou wè sa m di w lan? E konvèsasyon ap gen pou vin kontinye. Donk, sa vle di ke fòk ou pa twò aksesib pou moun nan. Moun nan bezwen w, li ret nan otèl li, li rele w, entèl vin jwenn mwen la. Non. Ok? Li rete lakay li, vin jwenn mwen la. Non. Ton accessibilité, ok, doit être réservée. Ou pa ka yon moun ki twò aksesib, yon fi ki twò aksesib. Donk, se yon bagay ki biblik e menm sosyalman tou. Paske sitou pou nou menm, paske gen, alò chak nasyon, chak gason, chak nasyon wè sa yon jan, men most of the time, sa vle di jeneralman, anpil fwa, pifò gason yo konsidere bagay lan menm jan. Ok? Sitou pou nou menm, fi, lè w twò aksesib, gason pa ba w twòp enpòtans. Ok? Sa vle di ke rezève nan aksesibilite nou. Ok. Men gon lòt bagay mwen te vle di nou tou. Donk, otan de fwa ke w bezwen yon moun, w ap chache moun nan, ou bezwen gen fè lavi w, ou bezwen fè vi w, ok? Nou mèt aprann date, nou mèt aprann sòti a nèg. Donk, lè m di sòti a nèg lan, se pa kouche, se pa al bo a nèg lan, non, se pa sa m di. Donk, w aprann sòti a moun nan pou w aprann konn moun nan. Se atravè sa w pral konn moun nan. W aprann konvèse, w aprann mennen de konvèsasyon ki pou pèmèt pou wè moun sa a, èske reyèlman moun sa ou kapab pran yon chans avèk li. Donk, lè w ap date a yon moun, sa pa vle di ke w pral bo avè l, ni fè bagay avè l. Donk, se pa sa ki date. Please, medam yo, stop it. Ok? Ok, apre sa, lè nou fin sòti a moun nan, nou rive lakay nou, ok? Donk, se yon gason ke li ye, donk, li dwe yon moun ki galan. Donk, cette personne doit être la première personne à vous appeler, à vous demander est-ce que vous vous êtes arrivé en bien chez vous. Moun sa se li k pou rele w, gason sa se li k pou rele w, pou l di w, écoute, ok, donk, se konvèsasyon, écoute, écoute, donc j'étais content de te voir, on s'est parlé, j'ai passé un bon moment, et cetera. Est-ce que tu es arrivé en bien, et cetera. Paske fòk moun nan, nòmalman, li kapab enfòme de jan w rive. Se pa ou menm pou ki ap rele l pou ap di w rive an byen. Ok? Li, sa se nonsense. Li pa fè sans. Epi yon gason tou k pa fè sa, se yon moun ki pa gen pyès galantri. Ok? Aprann swiv yon nèg, aprann wè ki moun li ye. E lè nou ap antre nan yon relasyon, fòk nèg sa, no matter what, li te timid, li te di w l pa t renmen kominike, si reyèlman l renmen w, se yon moun k ap chache kominike avèk ou, se yon moun k ap chache konprann yon seri de bagay, se yon moun k ap chache, ou wè sa m di w lan, mete l nan po w pou l kapab konvèse, epi k ap chache mennen konvèsasyon, mennen konvèsasyon pou l kapab wè èske moun sa tou li menm li nan asyèt li. Èske se yon moun l ap konfòtab avè l demen. Ok? Pa gen pyès nèg, oubyen pa gen pyès fi ki renmen yon moun ki p ap chache pou l konvèse avèk ou, pou l chache konnen w an reyalite. Paske se konvèsasyon ki pral fè moun sa wè èske vrèman ou pral yon moun ideyal nan lavi l. Ok guys? Ok! Paske fòk mwen di nou, fi, alò gason yo an jeneral, ke nèg lan se yon nèg ki te gen anpil matirite, ke l te granmoun, ke l te yon jèn gason, tout gason renmen challenge. Fòk nou aprann challenge mesye yo. Ok? Ok! Sa se yon lòt bagay ki trè enpòtan. Nèg lan envite n sòti, ok? Epi, n al nan restoran avè li, nou sot nan restoran, epi nèg sa, li te gentan al lwe chanm otèl pou vin dòmi avè l. Don't do that. Ok? Piga nou janm fè bagay konsa. Donk, epi li lè li tan, antanke fi, pou nou aprann fè yon seri de gason wont. Pou nou aprann fè yo konnen bòn manyè. Pou nou aprann ke, pou nou aprann yo konnen se vrèman low life, se vrèman kokorat, lè yon gason l envite w sòti, epi nèg sa te gentan al rezève yon chanm otèl pou l al, pou l al kouche avè w, pou l al dòmi avè w. Aprann di non. Nou mèt t ap soufri, nou mèt te grangou, bagay lan mèt pa t bon pou nou, fòk nou aprann di non, fòk nou aprann gen severite, fòk nou aprann stope yon seri de reyaksyon. Nèg ki respektye an tou, li p ap janm oze fè yon bagay konsa. Donk, aprann stop sa, ok? Epi pa inyore feu wouj. Gon pakèt fi, ok, lè y ap sòti a yon nèg, gon pakèt sinyal ke nèg lan ba yo, se de feu wouj ke yo ye. Men yo menm yo pa konprann sa. Ok? Gon pakèt sinyal nèg lan voye ba ou, se de feu wouj. On moun ki p ap rele w, se yon feu wouj ke l ye. Moun nan tankou li p ap janm rele w, se ou k ap rele l antanke fi. Non. Si vrèman nèg lan enterese avè w, l ap rele w. On moun ki p ap gen konvèsasyon avè w, se yon feu wouj. On moun vrèman ki p ap chache konn kote w rete, se yon feu wouj ke l ye. Ok? On moun ki pa, li pa care. On moun ki pa, ok, sa m'est égal, sa, etc. Donk, se yon feu wouj. Aprann idantifye tout, ok, feu wouj ki genyen lè nou ap sòti avèk yon nèg. Sa vrèman enpòtan. Gon pakèt ti jès ki siseptib oubyen gon pakèt aksyon ki siseptib ke nou kapab konsidere de tankou feu wouj, otomatikman moun nan li voye sinyalizasyon sa yo, sa vle di ke pa ale pou pi devan. Paske ou pa pral erez vrèman nan relasyon sa ki poko menm debite a. Ok? Epi, sispann mache kay nèg. Sispann sa. On nèg renmen w, aprann tankou jwi de moman an. Al nan mize, al nan restoran, al nan sinema, ok? Donk, chèche de konvèsasyon ki enstriktiv pou nou pale, etc. Se pa moman pou ap monte desann kay moun nan, sa w al chèche. Sispann. Ok, sispann mache kay nèg. Epi gon pakèt jèn fi tou ki gen sa pou defo, yo fenk renmen a moun nan, yo y ap plede monte desann kay nèg lan, epi lè yo rive al lave etc. Bagay sa yo se movèz manyè ke yo ye. Stop it. Ok medam yo, kanpe sou bagay sa yo. Nou dwe de fanm avize, de jèn fanm avize, de jèn fanm kiltive, ok, e de jèn fanm de bòn manyè. Paske lè yon moun vini, moun nan li pa gen bòn manyè, nou menm, nou dwe montre l diferans lan e se pou l aprann pou l jennen. Ok? Men pou nou fè sa tou, fòk nou aprann kiltive tèt nou. Se te konsèy mwen, se te kèk pwen ke m te pote pou nou jodi a lè n ap sòti a yon nèg. M te byen kontan avèk nou. Pou ou menm ki ap gad videyo sa ankò, non pa m se Woodline, mwen se yon konsiltant an etikèt e pwotokòl, mwen se yon jiris sosyal e m se yon antreprenè. Donk pa bliye like videyo sa, pataje li, epi kite kòmantè ou anba videyo sa, afen ke pwochèn fwa nou kapab jwenn yon videyo ki gen plis ankò. Donk mwen te vle kòmanse ansanm avèk sa pou nou. Mwen renmen nou tout mes amours et bonne nuit.